réseaux aidés de certains complices locaux. S'il est évident que la mort est un véritable tyran qui n'épargne personne, mais provoquée par un assassinat aussi crapuleux, elle est non seulement un acte cruel, criminel, mais aussi lâche, que commandité et réalisé par des gens insensés, assoiffés de pouvoir et d'argent. De sa vie d'entrepreneur à homme politique, le défunt président Jovenel Moïse s'est toujours engagé à la défense de la masse défavorisée qui habite les cités, les quartiers populaires, les banlieues de nos villes, bref, qui habitent le pays en dehors. Défenseur des veufs, veuves, des orphelins, des démunis, des déshérités, des gros orteils, nèg mòd, il se battait toujours corps et âme, et ce jusqu'au sacrifice ultime de son sang. Assassiné au même titre que le père fondateur de la patrie, l'empereur Jean-Jacques Dessalines, deux leaders, deux époques différentes, pourtant, ils ont en commun le mérite de défendre la même cause, celle des opprimés. Wi, de mesye yo mouri pou menm kòz, paske yo t ap defann malere ak malerèz. Anperè Desalin te mouri asasine paske milat yo te deside akapare tout byen, tout tè kolon yo te mouri kite aprè lendepandans. Lè milat rasis yo te deside pran tout richès yo, Jean-Jacques Dessalines te deklare, E moun sa yo, e ke papa yo ann Afrik, yo p ap jwenn anyen? Cette fameuse déclaration a valu malheureusement l'assassinat du père fondateur au Pont-Rouge le 17 octobre 1806. Classé au top 10 des pays les plus corrompus de la planète, président Jovenel Moïse s'était toujours engagé dans une lutte sans merci contre la corruption, contre les oligarques corrompus et rétrogrades qui prennent depuis longtemps l'économie du pays en otage. Fòk pèp la jwenn, fòk moun andeyò yo gen kouran elektrik menm jan ak gran nèg lavil yo. Batay pou te kase chenn diskriminasyon ki egziste ant gran nèg ak malere ke prezidan Jovenel t ap mennen an pa t piti. Li te viktim de anpil mouvman vyolan, manifestasyon tribòbabò, peyi lòk, men prezidan an pa t janm bese lèbra. Li te kanpe djanm, li te kanpe doubout, li goumen, li goumen, anfen. Nan lannwit 7 jiyè, asasen yo gen rezon sou li. Yo asasinen rèv pèp la. Peyizan lage de bra balanse. Fòs fè nwa yo gen batay la. Yo touye prezidan ak 12 bal. Pèsòn pa leve le pti dwa pou defann lidè pèp la. Konplo a te byen monte. De dlo nan zye pèp la ap konstate kadav prezidan k ap benyen san. Pwojè kouran, pwojè dlo potab la, pwojè asfalt la, pwojè wout la, pwojè elektrisite a. Tout kaba. Pèp la nan fè nwa pi rèd. Espwa ki t ap boujonnen nan mitan mas pèp la disparèt tankou yon kout zeklè. Antouka, yo touye kò a, men lide a la. Filozofi a ap kontinye boujonnen nan nanm tout patizan prezidan an. Pèp souvren pa konn pèdi batay. Wi, batay pou dekolonizasyon mantal la rapousiv pou chanjman kondisyon lavi chak grenn sitwayen pitit peyi a. Prezidan Jovenel ou mèt ale. Wi, ou mèt ale. Ale nan lapè. Zèv ou yo ap swiv ou. Prezidan Jovenel, ou mèt ale, batay la ap kontinye jiska la viktwa final. Mwen eseye, ou menm pa abandone, kontinye batay. Se te sa pawòl Prezidan Jovenel lè l te sou tè a. Dominicanas, dominicanos, no somos vecinos o vecinas, somos hermanas y hermanos. Gracias a las autoridades de la jerarquía católica en Santiago que respondieron favorablemente a la solicitud de esta iglesia para acoger esta misa. En nombre del primer ministro, doctor Ariel Henry, el ministro de Relaciones Exteriores y Culto, doctor Claude Joseph, y en mi nombre personal, como cónsul general de Haití, le agradezco de todo corazón. Gracias al reverendo sacerdote Ilvenson Lebrun, celebrante principal de esta misa, al diácono Sereni y a los demás sacerdotes que hicieron posible esta actividad. Gracias a todos y a todas, compatriotas haitianos y haitianas, por venir a asistir a esta misa de requiem celebrada con motivo de la muerte del presidente de la República de Haití, el señor Jovenel Moïse. Wi, nou pare pou n ale lwen, lwen ak sa w t ap defann yo. Sincères condoléances à la famille présidentielle, en particulier à la première dame Martine Moïse et à toute la nation haïtienne éplorée par l'assassinat du défunt président Jovenel Moïse. Vive Haïti à tout jamais unie. Merci. Bonswa.